Pa bò isit, lè gon evènman ki pase, souvan nou itilize ti pwovèb kreyòl sa a, jou fèy tonbe nan dlo, se pa jou sa a li pouri. Plis pase 4 mwa depi Jovenel mouri asasine lakay li, mari divès nan asasen yo, men jiskaprezan, anpil nan nou poko janm konprann kòman kou asasina sa te monte. Ebyen, rete la frèzesè byeneme, jounen jodi a w pral konnen 4 pèsonaj ki touye prezidan an. Touswit apre Claude Joseph te fin korije kay Abinader, PM Ariel Henry ta pral voye Daniel Supplice pou al karese tèt Abinader, ebyen frèzesè byeneme, fò m di nou, anbasadè a tounen 2 men vid, sanble bagay la pat fin twò byen pase, puiske pou sa yo te voye l la, ebyen pèp ayisyen an pa satisfè. Chay sot sou tèt, li tonbe sou zepòl. Frèzesè byeneme, touswit apre Claude Joseph fè kontak agoch adwat, fè mare Samy Handal, youn nan gwo sispèk nan asasina prezidan Jovenel Moïse la, Sweet Micky ki te gen pou l al jwe bal li nan New York, frèzesè byeneme, bal pa ka jwe. Kisa k pase? Sezisman pi rèd! Nou sonje dènyeman la lè yo te kase biwo jij Garry a? Adje lavi sa o, yo pa t rive idantifye. Ebyen yè frèzesè byeneme, nouvèl sa a tonbe tankou bonm, nèg ak gwo zam lou debake nan biwo jij Garry Orélien. Non sèlman sa tou, yo ap pale anglè e yo mande jij la pou ke li bay dosye asasina prezidan Jovenel Moïse la ak nimewo seri dokiman an. Kisa k pase? M pral eksplike w. Mwen envite w rale chèz ou chita konfòtableman. Fouco Zanmi Enfo pa w rantre lakay ou se yon plezi. M pral ba w tout tripotay sa yo nan bon ti mamit san retire, san mete. Bonjour, bonswa tout moun, kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa m ap di w mèsi. Mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w. E mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mèsi paske w like. Mèsi paske w abòne. E mèsi paske w pataje videyo a, sa fè n plezi anpil anpil. Ankò yon lòt fwa, si w fenk tonbe sou chanèl la, pa ezite aktive klòch notifikasyon pa w la pou w pa rate okenn videyo, se zanmi pa w Fouco. Nou te gen chans prezante w yon ti kont e kont sa ki se te Yon manman poul k ap ponn nan mitan de ran pikan. Mèsi a chak fanatik ki te kòmante, repons lan se lang ak dan. Ann pati krikrak pou nouvo kont ke nou genyen, ebyen tabliye madanm nan dèyè do l, tabliye madanm nan dèyè do l, pa ezite kite eleman de repons pa w la nan kòmantè la, sa ap fè nou plezi anpil anpil. Gwo nouvèl, moun anm yo, byenvini! Se sou TAC 509 ou konekte. Nenpòt kote ou ye, depi w se Ayisyen, ou dwe konn tout sa k ap pase ann Ayiti kou aletranje. Pa bliye abòne, kòmante, layike, pataje videyo a pou travay la kapab avanse. Zanmi pa w Fouco. Medam, matmwazèl e mesye, pou n kòmanse, gen 4 pèsonaj ki touye prezidan Jovenel Moïse. 4 pèsonaj sa yo ki se, moun ki finanse a, responsab sekirite a, konpozan politik yo, konpozan jidisyè yo. Konprann byen. N ap kòmanse ansanm avèk moun ki finanse a. Pandan 4 an Jovenel Moïse te sou pouvwa, te toujou gen gwo manifestasyon. Hum! Sa k t ap di yo ap vilbrun Guillaume Sam, yo pral dechouke anndan palè, yo pral monte kay prezidan, mobilizasyon manch long, 3 mwa lòk, etsetera. Men sa yo pa t anyen puiske yo pa t rive devan pye Jovenel. Frèzesè byeneme, gon bagay pou nou konprann, alafen, lè Jovenel wè mesye yo se kò yo y ap kraze, podyab. Yo ap fon travay men malerezman yo pa konnen sa yo ap fè a e ni pou kiyès yo ap fè l tou. Paske Jovenel Moïse li menm ki rive nan nivo a, lè l chita ansanm avèk gwo boujwa, gwo nèg ki nan sektè prive, gwo nèg ki te finanse kanpay li yo e nou kapab gade nan foto kote li menm li ta Samy Handal, sa w tande a bèl ti bout, bèl ti foto k ap fèt. Donk, frè e sè byeneme, epi jounen jodi a, se jis nan peyi Turquie pou yo al mare misye. Zanmi Jovenel, wi. Konprann byen, wi, zanmi l, gwo zanmi, e Jovenel ki konn ap di nou sa. Gwo zanmi, gade nou fè foto ansanm ak prezidan, epi jounen jodi a pou yo al mare w nan touye prezidan. Donk se pa ènmi prezidan ki touye l, se zanmi l ki touye l, frè e sè. Donk, gwo zanmi sa yo, se yo ki te finanse kanpay. Jovenel te konn fonksyone ansanm ak yo. Yo wè kòman nèg yo kraze peyi, li wè kòman nèg yo fonksyone, li wè kòman yo kraze peyi, kòman yo fè divèsyon. Konprann byen wi, kòman yo boulvèse, kòman yo chofe lari a. Paske nèg sa yo konn chita yon kote, frè e sè byeneme, yo ap jwe ti aza epi yo di w men nan mouda w, epi sa w tande a, ou fè yon move kout pwent, yo di w konsa demen si Dye ve mete yon gwo manifestasyon nan dèyè w pou voye w ale. Èske w tande de koze? Donk, li menm antanke chèf, li wè kòman boujwa sa yo fonksyone, li wè kòman yo aji, li wè kòman yo ap koupe kou popilasyon an, e non sèlman sa tou, li vin rive yon moman li di, en en, m pa ka kite tout nèg yo ap jwi privilèj akoz yo se zanmi m, tandike m te gon popilasyon, m te konn mache lakay yo, monte mòn ale byen lwen, tandike yo menm yo ap soufri. Donk, li menm li vin leve yon maten, li trayi gwo zanmi sa yo. E se la, frè e sè byeneme, ou pral konprann ekspresyon Duvalier te itilize a, la reconnaissance est une lâcheté. Se pa paske yon moun te fè byen pou ou, epi l ap trennen w pou al lage nan tou, l ap tou antere w nèt pou pa janm anyen nan lavi w, pou pa ka janm leve tèt ou ankò, pou kite l ap mennen w. Men, si w wè moun sa ki te vin fin ede w apre sa ou wè se nan tou l ap lage w, ebyen, sa w ap fè, lage pye w, se pa pou tèt moun nan pral joure w engra etsetera pi devan. Men, se kote l t ap mennen w nan, si w santi wi l te fin pase ansanm ak ou, epi kote l ap mennen w nan, kote l pral avè w la, ou pa ka nan fè santiman ansanm ak li, ou oblije lage pye w. Ebyen, frè e sè byeneme, pou yo touye prezidan Jovenel Moïse, gen dè milyon dola ki debloke. E dè milyon de dola sa ki debloke a, podyab ti mesye nan klas mwayèn yo, yo pa gen lajan sa. Si yo te genyen l, yo t ap deja fè l nan fè pil manifestasyon 3 mwa lòk etsetera. Se rezistans sa yo yo te ka fè, podyab yo pa gen lajan pou finanse operasyon sa. Frè e sè byeneme, nan asasina prezidan Jovenel Moïse, gen 4 gwo sispèk. 4 gwo towo ki gen anpil lajan nan peyi Dayiti, nou pa ka pa site non yo. 4 gwo sispèk. Donk, sa yo pa ka dòmi deyò vre. Si lajistis ap fè travay li, li sipoze rele mesye sa yo. Bon, kanmenm, gon dosye asasina, on pakèt gwo non, on pakèt gwo towo ki site ladan, ou pa janm tande yo site non yo. Epi tanzantan w tande, o wi, nèg k ap pale anglè debake nan biwo jij e fè ba yo dosye, etsetera. Poukisa n pa tou mare yo? N ap kòmanse ansanm avèk Dimitri Vorbe. Dimitri Vorbe, m pa kache di w, sa se pi gwo lennmi Jovenel te genyen sou latè nan dènye moman yo la, aprè l te fin koupe kontra kouran an. Nou sonje ti konpè sa te gen yon total de 20 milyon de dola l ap touche chak mwa. 12 milyon pou li, 8 milyon pou edh. Ala traka pou lave kay tè. E poutan de peyi pòv pa gen kouran, etsetera. E menm konpè sa te kanpe l te di, o, on pèp p ap travay, ki kote l jwenn lajan pou l peye kouran? Tande byen wi, ki kote l jwenn lajan pou l peye kouran, men Leta li menm li jwenn lajan pou l ba ou 20 milyon chak mwa. Nou genyen Boulos, nonm sa pa ka dòmi deyò menm li menm. Ògeye pase l pa genyen. Nèg sa frè pa mwen, kòman l antre nan lavi w, li vini byen pwòp, byen saj, li fè santi l se moun. Apre sa, li pral rale po mouton an l voye l atè, se gade w gade w wè l ap pouse grif li. Depi w wè l fin asire l ke li chita kote li chita, se lè sa w pral konnen kiyès ki Boulos la. Donk, Jovenel Moïse pa rapò avèk anpil privilèj nèg sa yo te konn genyen avan, li vini li koupe yo. E imedyatman ou wè moun nan pran kou, nivo l te konn ap ranmase lajan nan Leta, sa vle di li just vin a panye, li souke pye Leta rrr epi lajan tonbe, li wè gon lòt ki vini, bagay la pa tèlman twò fasil pou li, w ap wè yo awogan, yo michan, yo prèt pou manje moun, fè tout vye bagay. Nèg yo ap fè biznis, pi gwo kliyan yo se Leta. E kliyan yo ki se Leta, yo pa pwoteje kliyan non. Paske si yon bagay vann 5 goud, lè yo vin avè l li ta sipoze vann 7 goud, ebyen yo fè Leta peye l 30 goud. Ala traka pou lave kay tè. Nou genyen frè e sè byeneme Samy Handal. Donk Claude Joseph li menm fè yon bon kou. Mennen ankèt, mennen ankèt, fè kout fil, fè kout fil, jiskaske yo al mare misye jis nan peyi Turquie. Donk, jan w ap gade gwo towo je vèt sa, se pa moun yo ta pral depoze lapat sou li konsa nan peyi Dayiti. Kwè m si w vle, si l t ann Ayiti, yo pa t ap depoze lapat sou li. E imedyatman yo fin pran l la, mete l on kote, ti konpè a pral pale, FBI pral poze l kesyon, jij Garry Orélien pral poze misye kesyon tou. Donk, misye ap pale koze, paske depi w wè bagay la kòmanse cho, gon seri de nèg pa bò isit, lè yo fin fè on krim, se sable w sable dèyè yo, apre sa w vide on ti epis byen pike ladan pou fè nèg pale ba ou. Ou fè nèg yo pale. E imedyatman w wè yo pran youn, li kòmanse pale, li kòmanse bay detay, frèzesè, ebyen, l ap denonse tout lòt yo paske l p ap aksepte pou l nan prizon an pou kont li, epi pou lòt yo menm yo ap banbile nan lari a. Sa pa fè sans. Genyen Rodolphe Jaar, se menm nèg cheve kalalou yo, frèzesè. Donk, jiskaprezan, èske nou wè gen demach ki fèt pa bò isit pou mare nèg yo? Non. Si yo aletranje, yo ap arive mare yo kanmenm. Men depi se Ayiti, yo ap chache yon ti kote yo antre kò yo la, yo ap jwenn ti manje yo alèz, yo ap toujou ap pase lòd, yo ap toujou nan gouvènman, etsetera. E si Andal t ann Ayiti, kiyès ki t ap ka arete l? Bon l nan pouvwa l, Ariel Henry li k premye minis, ou panse yo t ap ka arete l? Non, yo pa t ap ka arete l, e menm yo menm nan. Donk, frè e sè byeneme, pou asasina sa monte, yo depanse plis pase 20 milyon dola. Èske mwen m gen 20 milyon dola? Non. Èske ou gen 20 milyon dola? Non. Ebyen, se gwo boujwa nan peyi a, se yo k met tèt yo ansanm avèk lòt ti esklav a talan nan peyi a, ti nèg tèt grenn menm jan ansanm avè m, esklav volontè chenpanze bouzen politik yo, ebyen se yo menm ankò ki met tèt yo ansanm avèk yo kòm souf nan tchou ki akonpli misyon an pou yo. Men se yo menm ki depanse tout lajan. Ò nou konnen ekspresyon sa ki di ki finans kòman. Donk moun ki gen lajan, li depanse e lè l fin depanse pou l pran pouvwa l. Donk li peye w pou akonpli yon misyon pou li, epi apre sa pou tout bagay retounen vin jwenn li. Epi tou, malgre politisyen nan peyi Dayiti, ti nèg tèt grenn, ta genyen ti mwayen nan men yo, yo tèlman sansib pou lajan yo, se pa yo menm ki pral depanse yon goud. Paske nou wè kòman yo fonksyone. Menm si yo gen gwo sòm lajan nan men yo, pou ke yo te kapab met tèt ansanm pou òganize eleksyon andedan peyi a, yo pa ta bezwen al prezante bòl ble yo devan moun, yo ap fè sa kanmenm, paske lajan sa yo ap sanble a, se pou yo achte eleksyon. E konsa bagay la ye, se pou yo achte eleksyon. Yon bagay ki si senp. Donk yo menm yo pa ta pral janm envesti kòb yo pou touye Jovenel. E non sèlman sa tou, menm si yo gen lajan pou fè kanpay, yo pa bezwen ret ak moun, men fò yo al chache yon nèg anlè a pou yo al gade l pou yo di, finanse kanpay mwen non. Moun sa yo menm ki p ap janm refize, depi w vini yo ap finanse w. Pase sa k bon an, yo ap toujou ansanm ak li, yo finanse tout. Menm si w tande yo fè eksperyans, yo gen kapasite, yo gen kolòn vètebral, etsetera. Men pa okipe yo, pa gen anyen ki serye yo pral jere, paske moun sa yo ap toujou vle pou yo gon mèt anlè nan tèt yo ki pou ap gide yo. Frè e sè byeneme, ebyen, sou plan politik, asasina Jovenel Moïse la chita nan sèl pati politik. E pati politik sa divize an kat branch. N ap soti nan Lespwa ansanm ak Preval, n ap pase pran Inite, n ap pran Verite, nou pral fini nan PHTK. Tout se 31 menm tenyen an e menm moun yo ye. Nan Preval, frè e sè byeneme, nou sonje kisa ti konpè sa fè pa bò isit. Depi l vin bwè gwòg li, on kaka kleren on ne peut plus, tout bagay oke pou li. Kontra sa vini devan l, li siyen l. Kontra sa vini pou konbyen lane, li siyen l. Tout sa l jwenn li menm, l ap siyen l. E se pa pou san rezon, li tèlman bay mesye yo tout sa yo vle, sa vin fè ke li nan lari a, gade non, l ap mache, l ap kondi machin li, etsetera, l pa pè anyen, paske nèg yo rann atè a frèt pou li. Men imedyatman gon travay k ap fèt nan peyi a, pa gon kote, yo pa jwenn yon prezidan, gade non, k ap ba yo tout sa peyi a genyen, y ap fè sa yo vle, rantre kantite lajan yo vle, tandike pa janm gon bon lopital, pa janm gon gwo inivèsite, chak depatman pa responsab tèt yo. Sa pa gade yo, paske yo menm yo vini peyi pa peyi yo, se ranmase yo ap ranmase apre sa pou tounen lakay yo. Se yon bagay ki osi senp. E kote yo ye nan peyi Dayiti a, yo vini yo di w yo natiralize, yo se Ayisyen, etsetera. Yo jwenn yon seri de chenpanze nan peyi a a k ap travay ansanm ak yo, on pakèt bann souf nan tchou, kit yo te prezidan, minis, etsetera. Pa gon peyi yo ap rive sou latè pou yo fè lajan menm jan ou wè yo fè l ann Ayiti a. Se pa pou san rezon ou wè yo pa vle kite Ayiti tou. Donk, depi sou Preval on dosye lajan Petwo Karibe, ou pral fini ansanm avè l sou Mateli, ti rès la pral fin pase nan Privè. E konprann byen, si ou rale Preval, ou foure men nan pòch li, oubyen si w al rele l nan tab tounant, frè e sè byeneme, w ap sezi wè Dimitri Vòb parèt nan dèyè pòch li. E jounen jodi a, si w foure pòch ou nan dèyè Don Kato, kiyès w ap wè? W ap wè Dimitri Vòb. Adje lavi sa o! Donk, inite, verite, lespwa, frè e sè byeneme, w ap wè ki kote asasina Jovenel la soti. Li soti yon sèl bò. Premye minis Ariel Henry, nan ki pati politik li te ye souple? Nan Inite. Badio, nan ki pati politik li ye? Inite. Lè w rale John Joël Joseph, nan ki pati politik li ye? Inite. Gon gwo senatè djwèd nan la repiblik, bagay la bouyi bouyi anba, ki enplike nan touye prezidan tou. Nan ki pati li ye? Menm pati a. Ki kote PHTK soti? La l soti tou. Plis konplisite René Monplaisir, donk frè e sè byeneme, di m non. Ki kote bagay la soti? Nou sonje ti konpè sa li menm, sou Preval, se doum kòb Preval leve ba li. Atò nou konprann ki kote asasina Jovenel la soti, li soti nan yon sèl klas politik, yon sèl bò, Lespwa. Lespwa ki se manman an, lè sa w tande a, ki gen plizyè ti pitit, kouzen, tonton, neve, nyès, ansanm yo mete, yo touye prezidan. Donk, akòz prezidan an vin rive yon moman, li kanpe l di, en en, m pa ka rete nan kan moun sa yo, paske kan moun sa yo pa sanble m, m oblije tounen m al jwenn moun ki sanble m nan pou m travay pou yo. Epi sa w tande a, yo deside etenn souf li. Frè e sè byeneme, ebyen nan dat ki te 11 septanm lan, Ariel Henry rale akò l, PHTK vini, ki se kouzen l toujou, li siyen l. Donk, èks prezidan Michel Martelly, ki t al chèche Jovenel jis nan Twou di Nò, akonpanye li, mache tout kote ansanm ak li, fè kanpay, pou jounen jodi a yo touye Jovenel lakay li. Ou tankou fanm k ap veye règ chak mwa, w ap veye 7 pou fè yon ti tweet pou di mezanmi jistis pou prezidan, jistis pou prezidan. Pitit gason w wi. Konprann byen wi frè e sè byeneme. Pou w gen yon pitit gason yo touye l nan yon sitiyasyon parèy epi w rete sou de blòk glas ou, se chak lè dat la pral rive, humm kou a fè mal, woy li fè di, jistis, men w ap gade pa gen okenn demach vre ki fèt bò kote pa l. Ebyen, depi w wè frè e sè byeneme nan andeyò, Gon jan on pitit mouri, ou wè jan papa ap kale kò li rete l ap plenn nan ti kwen, ou wè l pa cho devan bann nan l ap fè demach, papa nan manje pitit la wi ban m eksplike nou. Nou konnen gon dosye bay moun pou boul bòlèt. Frè e sè byeneme, m ap raple mwen te gon mesye ki gen 3 bèl pitit gason. Mesye a chita la jwe bòlèt, jwe bòlèt, jwe bòlèt, jwe bòlèt. Li gen ti kòb la jodi a. Woy, li jwenn yon dènye boul. Wouy, sa ap soti kanmenm. L al jwe l. Lajan fin depanse. Li gen 50 goud nan pòch li, olye l pote l lakay la pou l wè kòman nou te kapab fè yon jan pou yo kwit yon ti bagay, li menm li di w l al jwe bòlèt pito paske li te fè rèv yèswa. Toujou konsa, l ap jwe bòlèt frèzesè. Alafen gon maten, gon zanmi k vini. Zanmi an di l konsa, A, frè, gon kote m ap mennen w. Li di, Kibò? Li di, A, on kote k gon boul bòlèt wi. E m ap mennen w, a, depi w wè boul sa soti frè pa, n ap tou rich. Li di, Konpè, e vre? Pa gen pwoblèm. Depi w wè se moun ki renmen byen tou pare, frèzesè, w ap pran nan move kou. Depi w wè w pa renmen travay di pou fè lajan, depi w wè se moun w ap touye pou pran pouvwa, lavi w ap pase mal. Ban m eksplike nou. Kounye a la sa ki pral pase, misye rive kay ougan vre, lè l rive tout bagay fin fèt, ougan mande l on jenn kòk. Bèl kòk wouj, ougan mande l. Sa w tande a, li retounen nan mache, l achte kòk la vre, l pote bay ougan. Devan li, ougan kase kou kòk la, l fè sakrifis la. Apre sa, l di w mèt ale. W ap dòmi, w ap jwe boul bòlèt la. Misye rive lakay li vre, l ale, li kouche, l dòmi, l fè rèv, li jwenn twa boul loto, tout bagay nèt, frèzesè. Lè l leve nan demen maten, l ekri l epi l poze. Men depi nan aswè a, premye ti gason an vin kote l, li di, Papa, m pa santi kò m byen non. m santi m gon fyèv. Sa w tande a manman li menm sa l ap fè, gade non fè ti te, mete ti konprès sou tèt, etsetera. Frè e sè byeneme, granmoun nan fin jwenn boul la nan jodi, nan demen maten l pa al jwe paske l pa t santi l byen. Nan apre demen l pa al jwe, a nan apre 3 jou, lè l fin touche lajan, kou ti gason kase l mouri. Lè ti gason fin mouri, epi l ale kot konpè a, l di, a, frè, pitit la mouri, pitit la mouri. Lòt zanmi an di konsa, ebyen, e kon e ou k te bay li wi. Li di kòman e mwen k te bay li? Li di lè w te pot kòk la bay, bon ou gen lajan kounye a, ou gen kòb pou byen brase, pou byen vire. Epi kounye a la w ap plen, e ou k bay li. Adje lavi sa o! Ebyen frè e sè byeneme, pitit fin mouri, pitit antere, manman a pou latè, l ap rele anmrey, pitit pa t malad, on ti fyèv apre 3 jou, pitit tonbe, papa menm rete nan kwen, hum. Ebyen, se lavi. Ebyen. Se lavi, sa sèlman l ap di. Ebyen, se lavi. Pa gen anyen ankò l kapab di. Tande byen wi, frè e sè byeneme. Li just rete, epi menm lajan sa a ankò l pral itilize pou l antere pitit la, epi pou l ret viv. O, o! 7 mwa pa pase, frè e sè, dezyèm pitit gason an pral pran yon sèl fyèv. Li wè pitit la ap limen dife, pitit ap rele anmwe, li prèske fou. Li pou! Li pete kouri, li gentan rive kay dyab, gade non, fè seremoni, etsetera, pou l konnen kisa k ap pase, file manchèt li. Men poukisa premye a l pa t fè tout sa? Konprann byen wi, lè w wè se moun nan ki fin fè afè l, gon jan l ap rete nan yon ti kwen, l ap humm, l ap plenn, l ap humm, l ap plenn. Men depi l wè l santi bagay la, en en, bagay la ap vire louch nan men l, gon jan bagay la rive nan kay la, l di fò m met pye m deyò, fò m al konnen kisa k pase. Konprann byen wi medam, matmwazèl e mesye. Si se ou k t al chèche ti konpè a jous Twou di Nò pou vin mete l prezidan. Pa gen pwoblèm, se pitit gason w, pou l mouri nan kondisyon parèy, se chak 7 w ap veye pou fè yon ti twit, men pa gen okenn demach ki fè bò kote pa w. Gade jan Claude Joseph li menm l ap avanse, l ap itilize tout resous diplomatik ke l genyen pou ke l wè kòman l te ka mare asasen yo pou vin jije. Ou menm ki se papa PHTK, rete chita nan blòk glas ou chak 7, fè yon ti twit, krip, mezanmi jistis. Ki kote l pral jwenn jistis sa? Ala traka pou lave kay tè. Epi Ariel Henry ankò, kòm se menm nou menm nan frè e sè ki di PHTK inite lespwa, e menm moun yo, e menm fanmi yo frè e sè. Pa gen diferans ant yo, se menm yo menm nan. Kounye a la, Ariel Henry ki te nan pale ansanm avèk Badio, youn nan gwo asasen k touye prezidan, epi kounye a la, pou responsab PHTK mache tchatcha pou l al siyen akò, tandike non l site nan rapò asasina prezidan. Ala traka pou lave kay tè, papa. Donk, e bagay ki di wi. Lè w wè se rat kay k ap manje pay kay. Men, malerezman, gon jan moun sa te gentan met kò l deyò, gon jan l te gentan ap frape, gon jan l te gentan fè vwazinaj yo byen franchman, fò vwazinaj yo ta engra pou yo ta ret gade konsa, pou yo pa ta fè anyen. Paske, menm si w tande rat kay k ap manje pay kay, yo p ap ka ret gade w konsa nan kominote a, piske yo pa konn kilè, lè w fin manje tout pitit ou yo, si w pa prale nan pa vwazinaj la pou w al manje tou. Donk, nou mèt rale kreyon nou make. Depi w te enplike nan touye Jovenel, ebyen bagay la p ap pase byen pou ou. Medam, matmwazèl e mesye, sou plan jidisyè a, mwen m pa kache di nou pati sa a, tout pye l, tout men l, tout tèt li, tout kò l nèt antre nan touye prezidan Jovenel Moïse. N ap raple nou nan dat ki te 7 fevriye a, ebyen nan kou kasasyon te gen jij Yvikel Dabrésil, ebyen yo ta pral mare kou krab nan ti bwa. Men Jovenel la pa t pridan vre non mesye, paske gon jan ou wè lapolis ap antre nan bagay la, gon jan ou wè sistèm jidisyè ap antre nan bagay la, gon jan pou te gade yo, gon jan ou te dwe pran 3 pa distans ansanm ak yo. Nan lannwit 6 pou ouvè 7, yo pral mare Yvikel Dabrésil, e 7 nan aswè, Mecène Jean Louis pral deklare tèt li, li se prezidan. E aprè ou pral gen yon Moïse Jean Charles ki pral di w li menm se madanm Kòk li te vote pou te vin prezidan. Ò, jounen jodi a, madanm Kòk nan mawon pou kisa? Akoz non l site nan touye prezidan Jovenel, gen gwo reyinyon ki t ap fèt lakay li, se li menm ki ta pral prezidan lè yo fin touye Jovenel. Madanm Kòk se bon zanmi Moïse Jean Charles. Donk, l enpòtan pou yo mande Moïse Jean Charles èske l pa janm wè zanmi l? Ki kote zanmi sa fè? E nou pral gen yon lòt jij ki pral pran san l, ki pral pran tan l, k ap ekri yon manda kont prezidan Jovenel Moïse pandan l te tou sou pouvwa. Jij sa se jij Boisguéné. Donk, jounen jodi a, ti konpè sa al kache nan peyi Kanada. Konprann byen wi, l al kache nan peyi Kanada, e se nan konplisite Pierre Espérance, paske se li ki responsab dwa moun nan peyi Dayiti, ki fè ti konpè a sove. Men, jiskaprezan, frè e sè byeneme, li enpòtan pou yo mare misye pou l vin pa bò isit, pou l bay kiyès ki te fè l ekri manda, konbyen kòb yo te ba li, lè yo te fin ba li kòb la tou, kisa yo te pwomèt li aprè, e kòman yo te di yo ta pral aranje yo pou arete Jovenel. Sa trè enpòtan pou n konnen. Donk, nou kapab konprann kòman lajistis enplike nan touye prezidan. Donk, si lajistis nan peyi ki yon enstitisyon ki ta sipoze apa, lè gen dezòd nan peyi a, lè gen dezòd nan pouvwa egzekitif la pou mete lòd, li menm tou, li nan touye prezidan, èske w panse yo menm yo an mezi pou bay jistis? Donk, moun ki finanse pou touye prezidan, li sou pouvwa a, e non sèlman sa tou, frè e sè, li nan lajistis la tou. Ala traka pou lave kay tè, papa! Donk, se la nou pral konprann dènyeman, lè yo te kase biwo jij la, e aprè sa jij la pral mete nòt deyò pou l di w li santi l an danje, puiske gon ekip nèg ki debake nan biwo l, k ap pale anglè, k ap mande l seri dokiman prezidan Jovenel Moïse, yo vin chache tout dosye asasina. Men c'est quoi l'histoire? Se swit avè deklarasyon eleman ki se James Solages, gwo konplo ap monte kont li pou yo ta touye l nan prizon etc. Akoz ti konpè sa pale twòp bagay, jij la vin santi l an danje. Si gon ekip moun ki debake kote w vin nan biwo w vin mande w dosye asasina, sa moun sa yo ye? Kiyès yo ye? Poukisa nou pa tou mare yo? Ki kote yo soti? Sa vle di jan yo debake ak gwo zam nan tou, ap pale anglè vin chèche dosye a, nou pa mare yo, donk mwen menm tou m ka desann anba a, m chèche kèk gwo sekirite met ansanm ak mwen, epi m di m vin chèche dosye asasina prezidan, m ap mande nimewo seri tou etc. Men mesye, pa fè sòt nou kontra lespri moun, nou tou deja sòt deja, nou tou deja kokobe popilasyon epi kounye a pou n ap vin ba nou sa kenbe. Nèg a gwo zam kounye a lavi w an danje. Non, pa fè sa. Ou kòmanse byen, fini byen. Non, nou pa ka fè bagay la konsa. Kòman nèg a zam debake vin ap pale anglè nan tèt ou vin mande w dosye? Ou te gen dosye pou yo? Ou t ap enstwi dosye yo? Non, pa fè yon bagay konsa. Donk, lè n ap fè popilasyon an sa, sa vini l di w konsa, o wi, e yo te kase, moun yo pa t rive idantifye. Jounen jodi a, n vin a yon lòt bout pou n di yo wi, ebyen nèg a gwo zam debake vin chèche dosye. Kiyès yo ye? Poukisa nou pa tou mare yo? Poukisa nou kite yo soti nan tribinal la, yo al fè wout yo byen alèz? Men non, gen de chantaj nou pa bay popilasyon an kenbe. Oke ti mesye. Donk, medam, matmwazèl e mesye, kounye a la n ap antre sou plan sekirite. Sou plan sekirite, pou ti mesye sa yo, Kolonbyen yo soti lakay yo, pase nan konpayi CTU pou pran tout moun sa yo pou vini pa bò isit pou vin touye prezidan an, se pa ti koze ki piti. Se anpil gwo sòm lajan ki debloke pou fè sa a. E nou kapab wè kòman lapolis enplike nan touye Jovenel. E depi sa k te fin pase 7 fevriye a, fò Jovenel te sou men l, si yo ap gen pou touye l, yo ap itilize lapolis, li te sipoze chanje sekirite l nèt. Poukisa l te sipoze chanje l? Paske menm Dimitri Herard sa, frèzesè, ki t ap pale ansanm avèk Gauthier, sa Gauthier ye nan lapolis, yon enspektris jeneral, konprann byen wi, yon enspektris jeneral, Donk, k ap di w men kisa pou fè, men kijan, men kòman pou pran prezidan, men kòman pou vin avè l. Ò, jounen jodi a, yo lage Gauthier, èske l pa nan pòs li, èske l jije, èske gon gwo ankèt ki te mennen sou dosye a? Non. Bagay konsa nou fin ansanm ak li. Ò, jounen jodi a, menm Dimitri Herard sa ki t ap pwoteje prezidan, etsetera. Donk, kote l ye l penitansye nasyonal? Jovenel mouri. Donk, imedyatman ou wè w gen 2, ou gen 3 zanmi bò kote w, gon konplo k monte pou touye w, epi w wè gen youn ki tounen, ki vin di w konsa, a, lage pye w wi, paske w ap mouri si w rete, men ki konplo k ap monte kont ou. Lè sa gen 2 refleksyon pou w fè. Fò w di wi mèsi bravo, ou sove lavi m lage pye w. Men zanmi sa tou, pa rete atache avè l twòp paske si gon kou k ap vin fèt se li k ap livre w. Si w wè premye a, li pa t chwazi mache nan lojik la pou l te touye w, se paske antant lan pa t bon pou li. Se paske planifikasyon an, kantite lajan yo t ap bay la pa t bon pou li. Men imedyatman misye jwenn yon lòt dil, yon lòt ekip k ap bay pi gwo lajan, e non sèlman sa tou k ap monte grad li, kwè m si w vle, zanmi sa li menm l ap vann ou. Donk, s on moun vin kote w, li di w, lage pye w wi, paske entèl ap touye w. Lè w fin lage pye w la, tou lage pye w sou li tou. Tou wony kò w, tou retire l sou ou, paske li menm li pral rete yon lyen ant ou menm ansanm ak li, e si gon lòt gwoup k ap vini pou touye w, yo ap itilize l kanmenm, yo ap pase pa li pou kapab elimine w. Medam, matmwazèl e mesye, ensolit nou pou jounen jodi a, nou konnen travay se lalibète, nèspa? Fò n batay pou n fè lamizè pè. S on bagay konsa li, batay pou fè lamizè pè. Donk, frè e sè byeneme, m deside ouvri yon lekòl de makiyaj. Oh la la! Gen Bondye! Donk, lekòl de makiyaj la, jan n ap gade imaj sa yo, jan n ap gade ti videyo la, la, frè e sè byeneme. Donk, konprann byen, sa se elèv m genyen, m kòmanse fè pratik. N a di m konbyen pwen n ap ban m, paske nou wè kòman lekòl la ye, si toutfwa w ta bezwen yon ti makiyaj, antèman, batèm, kominyon, maryaj, resepsyon, fèt, etsetera, pa ezite kontakte mwen, m ap ba w yon ti mekòp pa trè klasik, trè nòmal, ki sanble avè w. Si w vle sanble yon lòt peyi tou, donk yon lòt nasyon, m ap ka fè sa alèz pou ou. Pa ezite kontakte m, paske nou konnen fò m fè kòb nan biznis la, se pa pou san rezon nou wè m ouvè ekòl de makiyaj sa. Chay sot sou tèt, li tonbe sou zepòl. Frè e sè byeneme, gen koze pou tande dan la repiblik, gen bagay pou konnen. Nou raple nou, aprè ke Claude Joseph li menm te fin korije kaye Luis Abinader, ebyen sa ki pral pase? PM Ariel Henry pral voye Daniel Supplice an Repiblik Dominikèn pou al fè kisa, pou al pase men nan tèt Luis Abinader, bouton maleng lan pou wè kòman yo te kapab geri l. Fò m di nou, lendi 15 novanm nan, aprè 6 jou nan peyi Repiblik Dominikèn, sou lòd premye minis Ariel Henry pou eseye kalme Abinader ak gouvènman dominiken an ki move kou kong. Aprè yon ti tweet, ebyen, minis Claude Joseph, minis ayisyen an sou koze ensekirite kay vwazen. Frè e sè byeneme, fò m di nou, Daniel Supplice tounen de men vid pase lè l vini se pa anyen serye l t al regle lòt bò a. Bon m eksplike w. Minis Claude Joseph li menm ki genyen po nasyonalis li sou li, atakan te lage yon gwo chout sou kriminalite nan Sendomeng, epi Abinader ki wè filè l chire pa kanpat frè e sè. Misye nève, li fristre. Sa w tande a, l ale devan abit la, l rale souflèt la nan bouch li, epi l soufle, òje pa gen gòl vre. Epi sa w tande a, li pini ekip ayisyen an pandan l bloke pwogram viza etidyan yo, e non sèlman sa tou, li kòmanse ranmase moun tout kote l ap depòte. Malgre kout telefòn ekskiz Premye Minis Ariel Henry ak bèl vwayaj ansyen anbasadè sou Baby Doc ansanm avèk Martelly a, anpil Ayisyen ki te jete kò yo nan panyòl pou jwenn laswenyay tanmen monte yon maswife pa bounda. Donk, olye ta gen ti amelyorasyon, sitiyasyon konpatriyòt yo anvlimen pi rèd. Koulye a, nou kapab wè atravè divès videyo k ap sikile sou rezo sosyal yo, anndan lopital, ajan imigrasyon dominiken ap antre arete epi boure fanm ansent nan gwo vye bis ki fenk sot akouche pou vin vide yo sou fwontyè a. Donk, kote bagay la rèd frèzesè, gen fanm yo met lapat sou yo, yo depòte yo, pandan pitit yo nan kouvez yo akouche. Gen moun ki fenk fè sezaryèn frèzesè. O, ala traka! Donk, Siplis li menm ki te vini lòt bò a, sanble se pikapo yo ti konpè a te vin manje. Fò m di nou, anyen pa rezoud sou sitiyasyon Ayisyen lakay vwazen. Pandansetan sa, Daniel Supplice bat lestomak li, li di li menm ak madam Stamy Joseph, manm kabinè premye minis Ariel Henry, fè bon travay nan Santo Domingo. Ala traka pou lave kay tè. Pou li te ka preche bon antant ak yon ajanda kowoperasyon ant 2 gouvènman sa yo, konprann byen, Supplice te rankontre anpil gwo zotobre tankou minis afè etranje a, Roberto Alvarez, minis Enteryè a, Jesus Vázquez, ansanm avèk prezidan Sena Eduardo Estrella. Diplomat la te tou pwofite pou l chita pale ak responsab Nasyonzini, responsab anbasad Etazini, kèk asosyasyon etidyan ak kominote ayisyen an ak kèk lòt diplomat etranje ki nan pòs nan Sendomeng. Règ pika po yo manje, lajan depanse, ekip la te bèl, bèl inifòm, bèl match, men malerezman, pa gen gòl, yo tounen de men vid. Donk, relasyon diplomatik peyi Dayiti ansanm avèk Repiblik Dominikèn, e pa moun sa yo nou bezwen pou al defann koz. Paske si gen Ayisyen ki rete lòt bò, yo ap depòte yo, tandike yo gen kay, yo gen byen. Men c'est quoi l'histoire? Nou an 21èm syèk. Donk, lè w gen yon peyi ki p ap defann enterè l, ki p ap defann pèp li, di m kiyès ki pral defann li pou ou, lòt nasyon an? Non. Okontrè, l ap choute w pou w tounen lakay ou. Ou tande gen òganizasyon dwa moun, sof lè yo arete yon bandi ki se yon pitit li, ou tande l ouvè bouch li nan koze konsa. Ou tande l ekri rapò. Men w pa janm tande li ekri yon rapò sou sitiyasyon moun yo nan Sendomeng. Yo gen dwa, mezanmi. Ou tande gen òganizasyon dwa moun nan peyi Dayiti. Kou yo arete yon gwo bandi, yo te konn ap finansye, yo te konn ap ba yo zam, yo te konn ap soutni, ebyen lè sa w pral tande yo ap ekri rapò. Men moun sa yo k ap viv an Repiblik Dominikèn, moun ansent nan lopital pou w ap pran, k ap soufri ka gwo doulè, pou w ap pran yo boure nonbris pou al vide sou fwontyè. Yo pa gen dwa. Ou tande gen fanm nan òganizasyon dwa moun. Kot Marie Yolène Gilles? Depi w tande gen bandi, zam, etsetera, nan touye prezidan, ou wè gade non, linèt li prèske rive sou lang ni. Men moun sa yo antanke fanm, menm jan ansanm ak ou. Non, gen de moun, frè e sè byeneme, gen lè e chen k te ba yo tete, franchman. Donk, on seri de moun k ap soufri, e fanm ou ye, èske w akonpanye, èske w gen yon rapò ki soti? Nou pa fè kwit nan koze konsa. Paske la pa gen zam k ap distribye, la pa gen gwo lajan k ap dekese. Nou pa di way, bann kriminèl. Nou tout nan touye Jovenel. Antouka, n ap fè plas a Vwadlamerik pou rès enfòmasyon nasyonal ak entènasyonal yo. Randevou kase nan yon ti tan ki pa two long. E 72 è aprè ke Jimmy Cherizier alyas Barbecue te anonse yon trèv, yon trèv pou reflechi sou 18 novanm nan, men tou pou pèmèt sikilasyon e oubyen distribisyon gaz. Nou pral rejwenn yon chofè, yon chofè taksi avèk yon mekanisyen ki yo menm di ke enben pwoblèm poko gen pwoblèm, pwoblèm gaz la toujou rete la. Ebyen se toujou menm jan an, lari plen machin, pa gen kote pou machin k ap sikile sou gran ri pase, toujou machin k ap tann gaz toujou bloke, bon gaz la pa rive nan plèn nan jan l dwe bay la. E èske w achte galon gaz atè, konbyen l ye pou le moman? Nan ponp 41 dola, deyò y ap vann li 150 dola. Toujou menm jan, pafwa galon an moun nan oblije vin a galon an pou l pran gaz lan, machin li te kanpe depi konbyen jou lakay li, li pa t gen posiblite pou l te jwenn gaz ni nan ponp ni deyò. Donk lè l vin tande ponp ap bay li an, li vin oblije pran galon l pou l al chèche pou l al retire machin nan kote l te an pàn gaz lan. Se poutèt sa twa ka moun oblije mache a galon pou yo pran gaz pou y al depane lakay yo machin ki te kanpe konbyen jou k pa t gen gaz. Men mesaj m ap voye bay otorite yo ki se premye minis lan ki di kriz gaz la fini, di l manti, kriz gaz lan fenk kòmanse. Se kòmsi pa janm gen gaz ki antre nan plèn nan ditou pa. Se bouhara, manifestasyon, blokis. Èske sa anpeche w fè travay ou nòmalman ou menm? Mwen menm antanke mekanisyen, m prèske sou yon mwa m pa janm leve anyen. M pa janm jwenn gaz pou yon kliyan ta eseye machin. Menm yon jou. Bon pou sitiyasyon m ap gade la, sa m ap gade la e toujou menm bagay la menm. Sa vle di yo te di wi y ap bay gaz la men yo pa bon nou toujou nan bouteyay la, nou toujou wè moun kanpe la men nou pa ka jwenn gaz. Sa vle di e toujou menm bagay la menm, pa gen okenn mouvman k mache vre menm. Men anojou chofè moto m yo atè m ap toujou, atè m toujou pran menm. Men kounye a, pandan gen distribisyon gaz la, ou te konn achte, nou te konn achte l atè anviwon 300, 400 jiska 500, konbyen nou achte l kounye a? Bon, kounye a la, li pa menm pri an ankò, men kounye a ou pe, gen kote men menm achte l, e 1000 goud m peye galon an menm, men gen kote 100 dola y ap likide l. Men jan map gade a la poko gen jan nou ta bezwen gaz la poko genyen non. Ou toujou sou Lavwadlamerik k ap emèt depi Washington DC. Enben, tankou ou kapab sot wè la, sitiyasyon toujou rete konplike nan peyi Dayiti, nan ponp yo, kote ke malgre ke gen gaz nan ponp yo, enben sitiyasyon an toujou rete konplike. Epi n ap di w ke minis afè etranjè ayisyen an, Claude Joseph, remèsye otorite tik yo apre arestasyon Samir Handal, ki se ta yonn nan sispèk nan asasina prezidan Jovenel Moïse. Chèf diplomasi ayisyèn nan, Doktè Joseph, eben, ki li menm konfime nouvèl la, fè konnen ke li te gen yon konvèsasyon telefonik ak tokay tik li a, an palan de Mevlut Cavusoglu, ki li menm te pale avè l, e yo, Doktè Claude Joseph fè konnen ke l ap kontinye, l ap kontinye san relach pou prezidan Jovenel Moïse kapab jwenn jistis. Pandansetan, nan aktyalite politik la, sèten manm siyatè akò Montana anonse yo apiye pwojè pou ta genyen yon Konsèy Nasyonal Prezidansyèl, CNT, nan tèt peyi Dayiti pou rezoud kriz la. Renan Toussaint ap prezante nou yon repòtaj. Yon sitwayen ki prezante tèt li kòm pòtpawòl pati ak regwoupman politik ak òganizasyon sosyopolitik siyatè akò Montana a, Doktè Henrineau Destinoble, nan yon konferans pou laprès lendi 15 novanm 2021 an, fè konnen pa rapò ak pwoblèm sosyopolitik ak ekonomik k ap wonje sosyete ayisyèn nan, yo apiye pwopozisyon triyonmvira a ki prevwa yon prezidans pwovizwa Dayiti 3 moun, yon manm ap soti nan tyè Sena a, yon manm nan laprezidans ak swa yon manm nan sosyete sivil oubyen nan klas politik ayisyèn nan pou rezoud kriz la. Objektif la se pou debloke kriz la e jwenn yon solisyon pou pèmèt ke moun ki pi mal yo kapab ravitaye e retabli lòd nan peyi a. Doktè Destinoble di pa twò lontan y ap enstale pèsonalite y ap gen pou chwazi yo. Enben, yo pral enstale Konsèy Nasyonal Prezidansyèl la avèk yon gouvèneman lajman laj ki pou debloke peyi a. Pandansetan, youn nan inisyatè ki travay anpil pou abouti ak Akò Montana a, pwofesè Ted Syndic di li pa okouran inisyativ triyonmvira a, li anonse y ap bay yon konferans pou laprès madi 16 novanm 2021 an pou pale sou eta davansman demach yo antreprann pou jwenn yon solisyon pa rapò ak kriz politik ayisyèn nan. Renan Toussaint pou Lavwadlamerik, Pòtoprens. Mèsi Renan Toussaint. N ap pase nan yon gran pwen nan aktyalite a isit Ozetazini. E tankou m te di l nan kòmansman pwogram nan, nan moman n ap pale la, gen Prezidan Joe Biden ki nan La Mezon Blanch, anpil aplodisman kote ke y ap selebre yon viktwa Prezidan Joe Biden nan tèt seremoni sa kote ke li siyen yon lwa e lidè 2 pati yo nan Kongrè a te prepare, swa yon lwa ki otorize yon depans plis pase yon triyon dola. Fò n di ke vis prezidant la, Kamala Harris, sot pale, kounye a se prezidan Joe Biden k ap pale, ke li di ke se yon gwo viktwa, se pa menm yon viktwa pou pati demokrat la, se pa yon viktwa pou li, men se yon viktwa pou tout peyi a. Lionel Desmarattes ap di nou plis nan yon repòtaj. Palmantè demokrat avèk repibliken te pase plizyè mwa ap negosye sou lejislasyon an anvan l te resi pase nan Kongrè a semèn pase a. Lwa sa a ouvri pòt la pou leta federal finanse travay atravè tout peyi a pou repare pon avèk wout ki an movèz eta, amelyore sèvis transpò pa tren, epi elaji e devlope rezo transpò piblik la. Seremoni siyati lendi a dewoule an prezans gouvènè divès eta, majistra kominal divès vil, repibliken kou demokrat, ansanm avèk lidè nan domèn sendika travay la ak sektè komès ak endistri a. Lwa a prepare depans plizyè milya dola pou pèmèt tout moun oubyen yon gwo majorite moun gen aksè avèk entènèt la, sitou fanmi ki p ap travay pou gwo kòb yo, sila yo k ap viv nan zòn riral yo ak nan kominote tribal endyen ameriken yo. Gen pwogram tou pou ranfòse sistèm distribisyon elektrisite atravè Lèzetazini, san bliye yon bon jan amelyorasyon nan sistèm disponibilite dlo ak sistèm trètman dlo egou nan peyi a. Travay gen pou fèt tou pou amelyore eta ayewopò yo, menm jan lajan pral disponib pou bati estasyon kote machin elektrik yo pral kapab chaje batri yo e pou ede lekòl piblik yo, nan nivo primè ak segondè, achte bis ki mache avèk elektrisite oubyen alafwa ak gaz e elektrisite. Nan jounen dimanch 14 novanm nan, La Mezon Blanch te anonse administrasyon Biden nan chwazi ansyen majistra kominal vil Nouvèl Òleyan, Mitch Landrieu, kòm PDG, prezidan direktè jeneral ki pral sipèvize egzekisyon plan renouvo enfrastrikti a. Aprè prezidan fin siyen lwa a nan jounen lendi a, li prale nan eta New Hampshire madi pou l vizite yon pon ki sou lis enfrastrikti ki nan movèz eta yo e ki merite repare. Yon jou aprè sa, swa mèkredi 17 la, Mesye Biden prale nan eta Michigan pou l vizite yon izin kote yo fabrike machin elektrik pou l kontinye kanpay administrasyon n nan lanse pou l fè pwomosyon pou kalte machin sa yo, pwomosyon ki antre nan kad lit kont chanjman klimatik yo. Lyonel Desmarattes, Lavwadlamerik, Washington. Mèsi Lyonel Desmarattes, se youn nan gran pwen k ap do. Nan kad yon operasyon lapolis nan Sid mennen pandan wikenn nan nan kot sid peyi. A isit Ozetazini, an deyò de rankont ki pral fèt ant prezidan ameriken Joe Biden ak prezidan tokay li chinwa li, an palan Xi Jinping, enben se youn nan gwo pwen ki t ap domine aktyalite. N ap gen pou nou retounen avèk pwen sa avèk Jean Robert Philippe. Pandansetan, nou pral nan peyi Dayiti e nou pral nan sid peyi Dayiti, kote lapolis mennen yon operasyon kote yo touye 3 prezime bandi e libere yon fanm yon gwoup nèg ame te kidnape nan komin Koto. Yon repòtaj Jean Ernst Eliscar depi vil Okay. Nan kad yon operasyon lapolis nan Sid mennen pandan wikenn nan nan kot sid peyi a, 3 prezime bandi mouri, 2 fizi, yon manchèt ak plizyè katouch sezi, yon moun jwenn arestasyon l, 3 lòt pran lafuit. Fòs de lòd yo te fè entèvansyon sa pou te libere Marie Saint Victor Chouchoute nèg ame te kidnape nan lokalite Sinayi ki nan premyè seksyon Kode komin Koto. Pòtpawòl pnh la nan Sid, enspektè Pierre Yves Lesage ap pote presizyon. Lapolis te planifye yon operasyon, Unité départementale de maintien d'ordre, conjointement avec le commissaire du gouvernement des Coteaux, avec des policiers du commissariat des Coteaux, te planifye yon operasyon pandan nwit yè swa a. Operasyon sa a te mennen yo du côté de Sinaï, kote bandi yo te sekestre dam sa a ke yo te anlve du côté des Coteaux. E sispè yo, yo plizyè. Non yo se Chouchoute Franso, Phelizaire Gladimir, Armel Phelizaire, Edznor Boudjet, Edval Chouchoute, Ti Jackson ainsi connu e Simplice Dieutève. Malerezman, nan operasyon sa a, genyen 3 nan bandi yo ke lapolis arive stope. 3 ki stope yo se Edznor Boudjet, Ti Jackson ainsi connu e Dieuplice Dieutève. Mesye sa yo kite po yo pandan lapolis t ap mennen operasyon sa a nan mòn Sinayi pou te delivre otaj la ki se Marie Saint Victor Chouchoute ke li menm li jwenn libète li. Nan menm operasyon sa a, lapolis ta rive sezi 2 fizi de kalib 12, yon katouch kalib 7.62, yon katouch kalib 5.56 e yo te sezi ankò yon manchèt avèk yon baton. N ap siyale, Adrienne Sivrin, yon granmoun 80 lane bandi te kidnape nan mòn Koma, komin Aken, toujou anba men ravisè yo. Selon fanmi Adrienne Sivrin, ravisè yo mande 500 000 dola ameriken pou libere otaj la. Jean Ernst Eliscar pou Lavwadlamerik, Okay. Ou toujou sou Lavwadlamerik k ap emèt depi Washington DC. Tankou nou ka tande l nan aktyalite a, se ke gen plizyè operasyon ke lapolis nasyonal mennen. Dabò, nou konnen ke genyen yon operasyon ki fèt sou gwoup 400 Mawozo. Epi genyen tou lòt operasyon. Nou gen sou liy nan avèk nou pòtpawòl pnh la, mesye Garry Desrosiers. Mesye Garry Desrosiers, kisa w ka di nou sou operasyon sa yo ki fèt pandan wikenn nan? E an nou di de preferans se swit a yon checkpoint o nivo Kwadèboukè, e nan yon lokalite kote ke te genyen e de patwouy, te genyen de pwen fiks, te genyen tou e de patwouy ki la pou fè checkpoint, epi gen 2 veyikil, 2 gran Vitara. Oh, malerezman, nou pèdi kontak la avèk mesye Garry Desrosiers, ki se pòtpawòl polis nasyonal la. Donk, kòm nou te nan sid deja, n ap rete nan sid toujou, kote sekous sismik yo kontinye resanti nan divès depatman gran sid la. Nan okazyon katriyèm mwa depi ke sa te fèt, tranbleman de tè 14 out 2021, ebyen, abitan nan zòn sa yo rele anmwe e mande asistans otorite yo nan pouvwa santral la. Yon repòtaj Yves Manuel. 4 mwa aprè tranblemanntè 14 dawout ki te frape gran sid peyi Dayiti, sekous yo kontinye fè santi yo nan plizyè komin nan depatman an. Sitiyasyon sa kreye gwo panik nan mitan popilasyon an, notamman sila yo k ap viv nan kay ki fisire. Se ka direksyon depatmantal agrikòl Nip lan ki te sibi gwo domaj. Anplwaye yo oblije vin travay, men se anba gwo kè sote. Cadet Jean Robert se youn nan anplwaye DDO Nip l ap eksplike. Vini kanmenm, menm lè n vini n pa twò rete anba kay yo, men nou vini kanmenm paske kay yo Kay yo yo fisire, gen kraze lè w pran rezidans direktè depatmantal la, sa kraze, anndan l kraze nèt. Lòt kay sa yo w ap gade la, yo tout frape, frape byen frape. Gen travay evalyasyon batiman ki andomaje yo ki fèt, selon direktè depatmantal agrikòl Nip lan, enjenyè agwonòm Edmond Bruno. Anplwaye yo dwe travay nan yon kondisyon ki sef, selon agwonòm nan, ki mande responsab nan ministè lagrikilti fè nesesè pou ede biwo an sòti nan sitiyasyon lapèrèz sa a. Annatandan reparasyon entegral tout batiman yo, paske tout batiman yo pran kou, e pou n ta gen yon mwayen pou anplwaye yo lè yo chita nan biwo a pou yo santi yo sef, paske kounye a anplwaye yo prèske fui biwo yo, paske majorite biwo nou yo pa yo pa vè, e TPTC make yo swa jòn oubyen swa wouj. Tanzantan nan depatman Nip lan la, tè a sekwe, nou toujou jwenn replik, e pafwa replik yo trè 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 fò. Tranblemanntè 14 dawout lan gen gwo konsekans sou sektè agrikòl la nan tout depatman Nip lan. Abitan nan zòn nan ki viv de agrikilti plenyen akoz ankadreman yo pa jwenn bò kote Leta. Kiltivatè sa yo di yo pa bezwen sinistre, men pito asistans teknik. E gon seri plèn la, yo te ka bay manje. Donk, se pou yo vin mete yon sistèm dirigasyon pou nou, pou nou travay, pou nou, e nou ka travay, nou vle travay, donk nou pa jwenn èd. Jodi a nou tè sa ou wè wap gade la, mwen menm sa, mwen eseye piman, m fè pwavon, m fè kawòt, mwen fè chou ladann, ti esèy mwen fè. E m santi tè yo te ka ban nou lavi, men nou pa gen moun, nou lage pou kò nou. Sa rann nou ap soufri. Anpil moun jiskaprezan poko ka bliye dega tranblemanntè 14 dawout lan, san konte siklòn Gras sou penensil sid peyi Dayiti. Evalyasyon fèt nan divès domèn, men rezilta yo ap tann toujou 4 mwa aprè. Yves Manuel depi Pòtoprens pou Lavwadlamerik. Mèsi Yves Manuel, ou toujou sou Lavwadlamerik k ap emèt depi Washington DC. Enben, mete mas ou non. M ap mete pa m, konsa mas ou a pwoteje m, mas mwen a pwoteje w. Wi, mèt kò veye kò, e granmoun pa jwe, e atansyon pa kapon. Kounye a nou pral antre nan lòt pwen ke lemond gen zye yo fikse sou yon rankont virtyèl ki pral fèt ant prezidan ameriken Joe Biden ak tokay chinwa li, Xi Jinping. Men La Mezon Blanch di ke l pa gen twòp atant pou rankont sa ki pral fèt, yon rankont virtyèl. E Jean Robert Philippe ap swiv pou nou de prè sitiyasyon sa. Efektivman, Jacquelin, menm si ke La Mezon Blanch di l pa atann oubyen l pa gen gwo atant de rankont sila, men ekspè ki sanse ap obsève sitiyasyon oubyen ankò e klima ant 2 belijeran sa yo, ant 2 pwisans ekonomik mondyal yo, ebyen, yo menm yo di ke se yon rankont ki osi enpòtan paske l ap deja poze jalon pou pwochen rankont k ap genyen pou fèt alavni ant 2 dirijan sa yo, e se rezon k fè y ap obsève anpil gran gran pwen k ap gen pou diskite nan rankont sila. Kèlkeswa fason an, gen gwo dosye k ap diskite kanmenm pandan rankont sa a. Specific deliverables or outcomes, more because this is about setting the terms, in our view, of an effective competition. We're in a position to defend our values, which Kèk èdtan avan rankont Prezidan Joe Biden ak tokay chinwa l Xi Jinping, La Mezon Blanch pa espere gwo rezilta ap soti nan rankont sa a. Etazini ak Lachin kalifye rankont lan kòm yon rankont vityèl olye de yon somè ant 2 lidè yo avèk espwa y ap kalme espri yo sou posibilite pou ta genyen yon gwo rezilta. Lachin pa fè gwo kòmantè tou sou rankont lan, menm si obsèvatè yo di yon rankont konsa gen enpòtans kapital kèlkeswa sijè 2 lidè yo abòde pandan diskisyon yo. Yon responsab wo plase administrasyon an ki t ap pale avèk jounalis yo dimanch 14 out la pale pou di rankont sa a gen pou wè avèk efò responsab n ap fè pou jere konpetisyon an olye pou n dakò sou yon rezilta espesifik. Gen kesyon difisil ki dwe diskite ant lidè 2 pisans ekonomik mondyal yo. Etazini konsidere Lachin tankou konpetitè estratejik nan moman Peken ap chache ogmante enfliyans militè ak ekonomik li sou planèt la. 2 peyi yo ap diskite sou yon seri de kesyon diplomatik, ekonomik, legal e teknolojik ki te gen tandans derape. Nan tan pase yo, 2 peyi yo te antre nan diskisyon sou pwopriyete entelektyèl ak tarif dwanye, san bliye bouch louvri rejyonal ki ta kapab debouche sou yon konfli ame nan detwa Taiwan nan avèk lanmè Sid avèk Lès Lachin. Gen posiblite pou Prezidan Biden soulve kesyon dwazimen Lachin, ikonpri pwodui travo fòse Peken ap itilize nan chèn livrezon machandiz. Responsab wo plase administrasyon an karakterize rankont lan gen pou wè mwens nan amelyore relasyon bilateral ant 2 peyi yo, men plis yon mwayen pou konstwi yon ranfòsman pou evite move kalkil ki ta kapab debouche sou yon gè. Pandan ke Lachin ak Etazini ap chache evite konfli, okenn pami yo pa vle abandone nan sa l konsidere kesyon enpòtan avèk enterè, menm si pifò pami yo enkonpatib. Washington ak Peken asire yo yon pa pozitif fèt nan rankont lan. Nan somè sou klima COP 26 la, ki sot dewoule nan vil Glasgow ann Ekòs, 2 peyi ki emèt plis gaz a efè de sè sou planèt la, n ap pale de Lachin ak Etazini, anonse sanzatann y ap travay ansanm pou redui nivo gaz k ap lage nan atmosfè a epi pran angajman pou diskite regilyèman sou kriz klimatik la. Prezidan Joe Biden avèk Prezidan Xi Jinping anba anpil presyon lokal e ki mete yo nan yon relasyon pi difisil. Anplis de tansyon ki egziste pou rankont vityèl Biden-Xi a lendi swa pou Washington e madi maten pou Peken, Jeux Olympiques d'Hiver 2022 yo antre nan konvèsasyon an tou. La Mezon Blanch pa vle fè okenn kòmantè si wi ou non Prezidan Joe Biden ap aksepte envitasyon pou l asiste ouvèti seremoni Jeux Olympiques d'Hiver Peken 2022 a. Militan yo ki kalifye Je Zolenpik la kòm je jenosid mande Etazini pou l bòykote konpetisyon an akoz sa yo konsidere abi Lachin ap komèt kont minorite Ougour yo avèk lòt minorite. Jean Robert Philippe, Washington. 京时间11月16日上午同美国总统拜登。 Mèsi Jean Robert Philippe. Nan moman n ap pale la, Prezidan Joe Biden fenk siyen lwa ki gen rapò avèk enfrastrikti, enben se yon lwa bipartizan, sa vle di 2 pati yo, enben se gwo fèt nan La Mezon Blanch, anpil bravo, e anfèt nou imajine nou ke apre fèt sa, pral gen lòt bagay, pral gen, yo pral koule chanpay, paske se yon gwo viktwa, men Prezidan Joe Biden di se pa yon viktwa demokrat, men se yon viktwa Lèzetazini. Nou pral nan New York, gen yon boulva ki trè popilè nan Brooklyn e ki pote non yon grand figi ayisyèn. N ap rejwenn jounalis Valerio Saint-Louis. Mèsi Jacquelin Belizaire. An efè, se te yè dimanch 14 novanm sa a ke vè 4 è 30 de laprèmidi, plizyè konpatriyòt ayisyen te reyini nan kafou Flatbush Avenue ak Clarendon Road, yon jan pou yo te dekachte non zansèt Jean Baptiste Point du Sable kòm nouvo non ri sa nan Brooklyn, New York. Se te yon seremoni ki te reyini plizyè ofisyèl ayisyano-ameriken ansanm ak ofisyèl ameriken nan katye Brooklyn sa ki gen anpil Ayisyen ki rete la. Drapo ble e wouj nan men yo, Ayisyen yo te fyè pou yo batize ri sa kòm Jean Baptiste Point du Sable Boulevard. Doktè Mathieu Eugène, yon ofisyèl ayisyen-ameriken nan zòn nan, te fè gwo demach pou sa te arive fèt. All of you who are here. Tout moun ki la jodi a, mèsi anpil. Paske se yon gwo moman trè enpòtan pou nou tout. Rezon ki fè ke nou la jodi a, se paske nou pral ajoute nan non Flatbush Avenue, nou pral batize on pati nan Flatbush Avenue avèk non Jean-Baptiste Point du Sable Boulevard. Jean-Baptiste Point du Sable Boulevard. All right, all right. Ofisyèl sitwayen lòt nasyon k ap viv nan distrik sa a, yo menm tou te vin patisipe nan seremoni sa a. Reprezantan kominote jwif yo, kominote sitwayen peyi Larisi yo te reponn prezan. Plizyè lòt ofisyèl ameriken tou te pran lapawòl. Konsa tou, lòt eli ayisyen-ameriken te vin pote kole nan evènman sa a, Councilwoman Farah Louis, Councilwoman Rita Joseph, manm sendika travayè nan Bouklin, Gérald Cadet, manm klèje ayisyen yo, pastè Jérôme Hérold ak plizyè lòt pèsonalite nan kominote ayisyen Bouklin nan. Ah, ok, alright. Jean-Baptiste! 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 Lè moun ap pase, lè l gade anlè, l di, sa Jean-Baptiste Pointe du Sable la ye? M ta renmen l al toutswit l a pral pote kiryozite pou l al chèche ki sa l ye. E lè l al fè rechèch li, l a pral di, oh, e pa s on Ayisyen l te ye? E pa se li menm ki te fonde Chicago? Well, se youn nan moun ke m te aprann de li nan lekòl mwen, m konnen anpil de jan Pointe du Sable. Men jodi an, vrèman pou l gen on non, pou gen on ri ki rele apre li, vrèman gen siyifikasyon. E akoz yo pral ajoute sou curriculum K to 12 lan ki ap pale de istwa nwa, so se youn nan moun ke y ap enkli, so m vrèman fyè dèske nou ka fè sa jounen jodi an. Jodi a, biznis ki sitiye sou Jean Baptiste Point du Sable Boulevard yo pran plis valè. Daprè plizyè moun, valè katye a monte. Jodi an, avèk sa ki fèt la, vini konnen Flatbush Avenue pa Jean Baptiste Pointe du Sable, ebyen se yon pakèt bagay. N ap raple ke se twazyèm zansèt ayisyen, aprè Toussaint Louverture, Jean Jacques Dessalines, fwa sa a Jean Baptiste Point du Sable, ki jwenn non yo enskri sou non yon ri nan Bwouklin, pli presizeman nan katye sa yo ke yo rele Little Haiti nan Bwouklin, New York. Depi New York, Valerio Saint-Louis pou Lavwadlamerik, n ap retounen nan estidyo nou nan Washington avèk Jacquelin Belizaire. Mèsi Valerio, n ap gen pou n fè yon tou ankò Valerio nan New York, Brooklyn pou nou kapab wè tout Ayisyen ki ap make istwa e vil sa, istwa eta sa, n ap pale de New York, Brooklyn, New York. Epi Òganizasyon Eta Ameriken yo adopte yon rezolisyon sou Ayiti ki eksprime gwo kè sote sou sitiyasyon peyi a ap viv jounen jodi a. Detay avèk Sandra Lemaire. Minis Afè Etranjè ak chèf delegasyon Òganizasyon Eta Ameriken yo adopte yon rezolisyon sou Ayiti ki mande pou fasilite yon dyalòg politik ki gen kòm bi pou òganize eleksyon lib e onèt ann Ayiti. Rezolisyon an eksprime gwo kè sote l'OEA genyen pou sitiyasyon politik, ekonomik, sekirite, sosyal ak imanitè a ann Ayiti k ap vin pi grav chak jou e ki gen yon konsekans grav sou stabilite rejyon an. Rezolisyon an ankouraje gouvènman ayisyen an pou l pwoteje byennèt pèp la epi ankouraje tout pati konsène yo pou yo patisipe nan yon dyalòg serye ak enklizif pou jwenn yon solisyon ki reponn bezwen pèp ayisyen an. Rezolisyon an afime ke nenpòt ki solisyon pou kriz Ayiti a, ki gen plizyè dimansyon, mande jefò tout pati konsène yo, gouvènman an, opozisyon an, sosyete sivil, sektè prive, sektè relijye. Rezolisyon an lanse apèl bay peyi manm l'OEA yo ak kominote entènasyonal la pou l kontinye apiye otorite ayisyen yo nan jefò y ap fè pou retabli sekirite, konbat enpinite, defann dwa moun epi ede prepare eleksyon ki lib, onèt ak transparan e ki va gen obsèvatè entènasyonal k ap veye. Rezolisyon an pale de ankèt sou asasina prezidan Jovenel Moïse la. Li mande tout peyi manm yo kowopere avèk ankèt la. Pou fini, rezolisyon an mande l'OEA diskite ak yon sans durjans sitiyasyon aktyèl peyi Dayiti a. VOA Kreyòl eseye kontakte reprezantan Ayiti nan l'OEA pou kòmante sou rezolisyon sa a san siksè. Sandra Lemaire pou Lavwadlamerik, Washington. Mèsi Sandra Lemaire. Fò n konprann ke kriz ayisyèn nan li toupatou nan lemond, ke nan grand òganizasyon entènasyonal yo, ke se nan l'ONU, ke se nan l'OEA, nou sot tande Sandra Lemaire avèk tout presizyon. Nou swete ke reprezantan pèmanan Ayiti a nan l'OEA va fè nou konprann pi byen an palan de mesye Léon Charles k ap jwe wòl reprezantan pèmanan peyi Dayiti nan l'OEA. Nou swete ke l a aksepte pale avèk Lavwadlamerik pou eksplikasyon sou rezolisyon sa ke yo pran sou kriz ayisyèn nan. Epi fò n di tou ke pandan wikenn nan, te gen plizyè operasyon. Nou te kòmanse pale avèk pòt pawòl pnh la an palan de mesye Garry Desrosiers, men malerezman nou pèdi kominikasyon. Li te kòmanse ap di nou ke se nan checkpoint ke yo te rankontre avèk 2 machin e, enben, ta sanble gen boukantaj kout zam. Gen moun ki blese, men n a gen petèt presizyon an avèk mesye Garry Desrosiers nan yon lòt okazyon. Epi lòt nouvèl la, se ke minis afè etranjè ayisyen an, an palan de doktè Claude Joseph, li menm li di ke li te pale nan telefòn avèk tokay tik li, an palan de Mevlut Cavusoglu, ki sou arestasyon mesye Samir Handal, ki se yonn nan sispèk nan asasinay prezidan Jovenel Moïse la. Epi, pandansetan, nan La Mezon Blanch, se gwo fèt k ap fèt la, nan yon seremoni ke prezidan Joe Biden prezide, ki gen rapò avèk lwa sa ki pase yon trilyon dola, ki gen rapò ak enfrastrikti, e Lionel Desmar te di nou anpil sou li. Mezanmi, se la nou mete fen nan pwogram nan. Pa bliye demen ap gen yon gwo rankont virtyèl ant prezidan Joe Biden epi tokay chinwa li, Xi Jinping. Mwen se Jacquelin Belizaire. Bonswa tout moun. A demen. Mèsi paske w t ap swiv avèk atansyon e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mwen prale, m ap kite w nan bra Papa Bondye, paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w, ba w lavi ak lasante. Bonjour, bonswa tout moun, non pa m se Fouco, n ap kwaze nan lòt videyo. Au revoir, à la prochaine. M ranmase pakèt mwen, kòz abitan pa mize lavil. M prale, men m ap kite w nan bra Papa Bondye, paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w, ba w lavi ak lasante. Bonjou bonswa tout moun, n ap kwaze nan lòt videyo. Au revoir.